N ap vire an touris. Hello. Sè Roseline. Sè Roseline. Hello. Sè Roseline. Hein, nou anndan yon metro. N ap vire, n ap montre w bèl bagay, n ap montre w kòman vrèman e bagay trè sofistike, bagay dijital. Nou gen e 2 lig moute, 2 lig sa yo. E yon lig desann. Sa vle di ke n ap fè yon ti Sanble lig lan pa t mache, gen youn ki pa t mache. Kounye a li mache nòmalman. Aktyèlman nou desann e nou pral pran yon lòt. Nou pral pran yon lòt metro pou nou ale lan Lan lye destine nou. E nou egzakteman Plaza de Armas. E nou pral fè konbinezon nan Universidad de Chile pou ke nou rive jiska Estasyon Santral. Alò sa se youn nan espas ke nou remake ki vrèman, vrèman bèl, vrèman agreyab, vrèman sofistike pa rapò avèk vrèman espas tren yo. Kòm nou ka di metro, nou di nan lang pa nou an se tren. Se bèl bagay, nou kwè ke nan konstwi, e nou kapab, nou kapab wi, si nou met tèt ansanm, si nou vrèman pa bay vrèman, e chwazi enterè pèsonèl, e se pa vote moun, se pa vote moun pou yo al bèl, se pa vote moun ki pou al ranfòse biznis yo, ranfòse kay yo. E moun nan te gon ti kay, m kapab di ki te bare an tòl, e li vin minis, e se de building ke l ap viv. Se pa di n di pou moun nan pa gon bèl kay. E lè w pran tout lajan peyi a, ou gaspiye l, ou tòtire yon pèp, e yon pèp majinalize, yon pèp k ap soufri, yon grangou atwòs, e yon lamizè ap s'enstale de jou an jou, des actes de corruption, kidnapping, ensekirite. Ebyen, m panse ke dè milye de dola ke nou gaspiye, gen lan pò, ayewopò, m panse ke nou te ka pran pou n konstwi wout, si n pa t konstwi lan palmantè, sa se yon dam k ap chante. Medam, sanble nou pèdi. Nou pa pèdi, ah, oh, ti moun ek. Medam yo pa pèdi. Medam yo pa pèdi, se egzakteman. Sa se lan direksyon ke nou prale. La, Universidad de Chile. Il paraît que tren an gentan. Tren an sanble disponib. E n ap wè ke modèl sa a, e modèl tren sa a li fèt diferamman pa rapò avèk lòt yo, tankou la a, nou wè, n ap gade nou wè vid deyò, epi tren an ap pase sou anndan. Egzakteman lòt tren yo, yo fèt. E men ni, nou kapab wè kòman l fèt la a, kòman vit yo, li ouvri. Nou egzakteman anndan tren an. Yo di n ap fè yon ti touris. Precaución, se inicia el cierre de puertas. Adiós, gracias. Tren con destino a la estación Fernando Castillo Velasco. N ap pale avèk Elmana Roseline. N ap mande l Próxima estación, kòman l wè peyi a, kòman l wè espas tren an, e sa l panse de peyi Chili. Transfer to línea 1, line 1. Li pote anpil egzanp pou otorite, dirijan nou yo, paske m panse yo mache nan peyi a, yo wè anpil bèl bagay. M pa konnen si e malpwòp yo wè oubyen se figi. Ni ki moun yo pa respekte tou ki fè gen de fason yo trete yo paske yo wè gen de bagay. Gen bagay nan peyi moun yo, gen bagay e peyi pa nou an sa fè m tris anpil paske se jan nou mache yo wè. E yo pa fè anyen pou nou. Dakò, m te kontan salye nou, m te kontan montre nou kèk ti bèl bagay nan peyi moun yo. Bon, rete avèk lapè de Dye. Genlè, nou genlè rive wi, genlè pral fè nou pral fè konbinezon la wi. Egzakteman, nou t ap tande sè Roseline ki t ap di nou vrèman kòman li konprann e dirijan peyi nou yo, kòman vrèman e se pa akseptab ditou paske lè n ap wè lòt peyi, sa ke nou viv nan lòt peyi e se vrèman, se vrèman, se yon zak de malonèt ki pa pote okenn fwi e nou avèk tou La sè Dienose, nou bon di l ap di kèlke mo. E ti pitit sa se sèlman espanyòl li pale. Nou pa konn si li teke kreyòl kounya. E nou egzakteman pral pran lòt tren. Alò, youn nan bagay vwa, paske premye bagay, yon pèp li bezwen dlo, elektrisite, e li bezwen wout. E n ap wè ke lè w pa gen wout, alò nou gen plis machin ke wout. Bò lakay ou, e nan vrèman nan anviwònman ou. Lè ke nou wè yon moun ap jete fatra, e fò nou di l non. Fòk nou pwòpte katye bò lakay nou. Ou ka pote chanjman e nan ede yon frè w a grandi yon ti biznis pou l ka vin gen gwo biznis. Nan tout peyi serye, se nou kapab se laboujwazi. E se sektè prive ki devlope peyi yo, yo mete ansanm, yo te vin gen plis anplwa, moun ki pòv ap vin gen mwayen nan men yo, e moun ki vin pi rich ap vin gen pi rich. Men nou wè, le pèp ayisyen se pa sa, moun ki gen plis kòb ap vin gen plis kòb, ebyen, vwala madam mesye, kòman nou pase avèk yon povrete ekstrèm, kote ke povrete sa ap moute. E dirijan nou yo, kisa ke yo fè pou ke nou, jodi a, nou te kapab di ke nou gon lòt espas, nou gon lòt fason de viv. E gen fason y ap trete nou nan lopital, si nou pa gen swen de sante, pa gen wout, pa gen elektrisite. Yon pèp k ap akoubi nan lamizè. E, ebyen, veritableman, nou pral fini videyo a, men n ap swete avèk chak moun ki va wè videyo a va pran konsyans pou li te moutre yon ti ekstrè lan vrèman lan sistèm metwo sa yo rele tren an e kòman ke yon pèp kapab devlope, yon pèp kapab vrèman nou ka kreye espwa, nou ka kreye lajwa e nou ka kreye divèsyon, nou ka kreye e jan ke n ap wè l atravè isi. Gen anpil plas, gen anpil plas piblik, gen anpil e vrèman e endistri, faktori, manifakti, gen anpil bagay ki kreye. E gen anpil bagay ki kreye, men nou kwè ke yon pèp, yon pèp pa ka viv nan eta sa, yon pèp e sitou lè n ap pran yon soufrans atwòs atravè lopital jeneral, atravè dot pa, men nou kwè ke fòk e fòk gen konsyans, fòk nou pran konsyans, e fòk nou retire nan eta de sitirans, nan eta tout sa yo ban nou, nou pran, tout fason ke yo trete nou, nou dakò, ebyen nou rive, nou rive a yon sistèm kote ke nou pa kapab ankò, de ka de kidnapin, de ka de vòl, de ka de vyòl, e medam nou yo k ap sibi anpil, nou wè ke n ap rive a 8 mas, a 8 mas ki gen pou e se fèt, se fèt tout fanm, n ap swete yo di kouraj, n ap swete yo plis detèminasyon, n ap swete yo vrèman siksè, n ap swete yo vrèman gen anpil ti machann ki e mete ti bwa pen sou tèt yo, ki mete mango, ki mete kenèp, ki mete epis pou ke yo al vann. Men jodi a se yo menm ki voye depite, ki voye senatè, e ki voye vrèman minis, ki voye prezidan, men ki pa reprezante nou prèske anyen. Moun ki gen volonte yo pa kapab, pa gen opòtinite, paske yo toujou di vrèman, lè gen konplo, lè gen konplo sou yon pèp, ou pa bezwen espwa ke n ap kreye de pòs ministeryèl pou n al regle pwòp zefè nou, men n pa kreye pòs ministeryèl pou n al regle afè pèp la. Nou ka konstwi yon pèp, yon lòt nasyon, yon lòt altènativ, yon lòt vizyon. Se te frè w Stanley Production, n ap kontinye di w, kontinye abòne avèk kanal YouTube nou ki se Stanley Production. Kontinye vrèman e pou vizibilite pou lòt travay sa ke n ap fè. Nou swete pèp ayisyen di kouraj, n ap di w ke ou pa bezwen pè, men Bondye sou Ayiti e ane 2020 sa a, se yon ane ki pral terib pou le pèp ayisyen. Nou gen pou n soufri anpil, men pran kouraj. E tout moun ki goumen jouk yo gen batay la pral mete rad blan sou yo, men moun ki lan fetich, moun ki lan e vrèman bagay depwave, nou gen de konsekans grav ke nou pral peye, gravman grav, ebyen n ap di w ke retire kò w lan tout lye, alò n ap fini videyo avèk sa, avèk yon ti, avèk pawòl Bondye, retire kò w lan lye ki pa apa pou Bondye a, sispann adore dye lòt nasyon yo. N ap sènen èlmi an toupatou, nou p ap kite youn chape. N ap di w kenbe fèm, pa lage, n ap di w ke Bondye gen pou l frape pye l e lè sa pèp ayisyen ou va jwenn jistis ou kontre tout moun ki patisipe nan destriksyon Ayiti, ou p ap ka nan konstriksyon an, n ap di w ke lapli Bondye a gen pou l wouze le pèp ayisyen. Prenez courage, men n ap di w ke si w dakò lage tèt la salmanaza, ebyen ou pap gen chans pou eritye wayòm syèl la. Men moun ki goumen jouk yo gen batay la prale. Lè twonpèt la sone, au son de la trompette, les morts en Christ ressusciteront premièrement et nous les vivants, nous serons transformés à la rencontre de notre Sauveur. Ciao, ciao. N ale wi. Sè Rosine n ale. Bye bye. Tren con destino.